gentan konn moun sa yo. Li te pote l 10 an. Men moun sa yo tèlman te damou. Ann fè l. Ann fè l vle di anpil bagay. Mwen fè l pou ou, ou fè l pou mwen, m ap fè l pou li. E pa vre? Sa vle di w ap gade videyo m nan la, sèke ou fè l pou mwen. Men pou m kapab wè ke ou fè l pou mwen, ou make nan kòmantè a mwen fè l pou ou. Ou pataje l bay 10 moun pou mwen oubyen 5 moun, ou fè l pou mwen. M ap wè pataj yo. M ap wè ou te gade videyo m nan, men fòk ou mete kòmantè a ke mwen fè l pou ou. M pral anba paj pa w la tou, m ap fè l menm jan ansanm avèk ou. Ok? Tout sa w te fè a m pral fè l tou. Ou menm ki gade videyo sa a, ou fè l pou mwen. Epi menm moman w gade nan kòmantè ou wè gen moun ki make mwen fè l pou ou, ou prale anba kòmantè moun sa ankò, w ap klike sou pwofil li ankò, ou fè l menm jan w te fè l pou mwen an. Moun nan pral fè l menm jan tou. Gade w ap gade nan yon semèn, ou viral wi.